Kè Bondye avè w. E pa sèl geri ou geri, ou sove tou. Jezi di ou sove, lafwa w sove w, paske ou tèlman kwè, ou pa ka sèlman geri. Fò m ba w lavi etènèl tou, paske kwayans ou twò fò. Gade, gen moun la k ap tande m, depi w kwè nan Bondye a 100 pousan aswè a, m ba w sa kòm garanti. W wè pwoblèm sa yo, w wè dyab k ap anmède w yo, gade, an verite m deklare sou lavi w aswè a, yo gentan pèdi batay la depi kounye a menm. E yo pèdi l, yo pèdi l nèt, o non de Jezi. Leve men w di yo pèdi l, yo pèdi l nèt, o non de, yo pèdi batay la, yo pèdi l nèt, o non de Jezi. Legliz, tande sa m pral di w aswè a, yon temwayaj espesyal. M raple mwen, te gon patnè ki te lakay papa l, men papa a te marye avè yon dam, manman misye te mouri, men se premye pitit granmoun nan l ye. Men kòm manman l mouri, se kay yon bèlmè l vin ye. Epi, ou konnen bagay yo. Misye ap viv malman, kousi kousa, kay bèlmè a. Lè granmoun nan vin mouri, granmoun nan te gen anpil byen. Yon granmoun gason. Misye vin fè pwostat, li mouri. Pandan misye mouri, epi rapidman, bèlmè a tou mete premye pitit gason misye a deyò. Paske li te gentan gen nenpòt twa a kat pitit pou granmoun nan ki te fèt apre misye. Epi rapidman, lè li fin mete misye deyò, malgre granmoun nan kite anpil kay, anpil bèf, gwo pòtrèl bèf, pil jaden bannann, granmoun nan te gen kòb, se te yon gran abitan, gran peyizan. Epi, lè li mete misye deyò, san anyen. Menm yon bout, menm yon ti moso tè, li pa ba misye nan pil konbyen kawo tè granmoun nan kite. Plizyè kay k ap lwe nan vil la, li pa ba misye menm yon chanm. Sa k pase? Konn a gen moun ki ba misye konsèy, yo di misye, rele manzè nan leta paske pitit granmoun nan ye pou li ba w yon ti bagay tou. Konn a misye ale vre, l al rele bèlmè a nan leta. Men kòm tout byen papa a se nan men bèlmè a yo ye, konn a la vin gen de pòt ki pral batay. On pòt bwa, on pòt fè. Sa k gen lajan, e pòt fè li ye. Sa k pa gen kòb la, bon, pa menm di pòt bwa, on vye pòt an pay, on vye pòt tach. Dam nan gentan pase anba, l ay kote jij la. Li peye l. Jou jijman an, premye bagay jij la fè, li di misye kot ak de nesans ou. Misye rale ak de nesans lan, li montre l. Yo mande dam nan, èske w gen pyès mari w la? Li di wi. Epi rapidman dam nan bay pyès la. Misye ale, li kenbe pyès la. Li di, o, o, sa, ak de nesans sa apèn fèt. Jij la, wi. Li di, sa apèn fèt. Ki laj ou gen? Misye di, tèl ane. Li di, o, sa apèn fèt. Paske sa pa t egziste menm sa. Sa se yon fo ak de nesans w ay fè. Dam nan tou pran lapawòl, li di, wi. Se rete li te rete ak mari m. Kounye a li vle ay vin pran nan byen timoun mwen yo. L ay fè fo ak de nesans lan pou li di se papa l. Jij la di, m ap mete w nan prizon pou aksyonè. Yo pa menm kite misye di an. Jij la sezi ak de nesans misye a, li voye misye nan prizon. Li di kounye a la, pou misye lage, fòk misye ay fè ADN. E granmoun nan gentan mouri. Sa vle di, yo kondane misye pa mechanste e misye p ap janm lage, paske si se tès ADN ki pou met misye deyò, li p ap janm fèt paske granmoun nan gentan mouri, kote w pral jwenn san pou fè tès ADN sa? Lè y ap fè tès ADN, se de san yo yo fè mache. Yo pran san papa, yo pran san pitit la. Anpi y ay fè yo mache pou yo wè si yo match. Si yo pa menm, aparèy la ap revele, yo diferan. Men fòk moun nan la pou yo pran san, bon moun nan mouri deja. Kounye a la, misye nan prizon. Menm gon patnè ki te konn rann mwen sèvis, ki te zanmi ak patnè k nan prizon an, epi li vin kote m l ap plenyen. Li di, a, monchè, gon bagay ki pase la, Emmanuel. Sa fè m mal wi. M di, kisa l ye? Li di, monchè, w konnen, istwa a tris, men ban m esplike w l, epi misye esplike m istwa a jan m di w li la. M di, kòman? M di, misye nan prizon? Li di m wi. M di, yo kondane misye? Li di, jan yo fè a, yo kondane misye, yo p ap rele l ankò. M di, yo pa ka pa rele misye, monchè. M di, kouman pou yo pa rele l la? M di, m pral fè rele misye lendi. M ale, m al fè yon demach. M te gen yon gran chèf, m te avè l, m rele misye, m di, silvouplè, gen tèl moun, tèl moun, tèl moun ki nan prizon an la, fè rele misye nan jijman m. Li di, a! Monchè, ou mande m yon bagay ki difisil la wi, paske ou konnen tèl komisè ki fè sa. Men si m rele nan jijman an, l ap prale. M di, rann mwen yon sèvis. M di w konn vin kote m la, ou di m entèl ap anmède w, ou di m touye l pou ou, m touye l pou ou. M di, men si m di w rele nèg la nan jijman mwen. Rele l nan jijman paske fò w konnen k pase. Komisè yo se yon rezo yo ye. Depi yonn fè yon aksyon, pa menm benyen konte sou lòt la. Se yon sistèm yo ye. Sa fè legliz la ta dwe yon sistèm tou. Nou pa di amèn, nou pa dakò? Yonn kouvri pou lòt. Kretyen pa dwe ap pale kretyen mal. Se lè w pa dakò avè m non. Pafwa gen kretyen ki tèlman bliye sa l ye, li pale pastè l mal a payen, a moun k ap bwè kleren, a moun k ap fimen, ak masisi, ak madivin. Enhen, yo pale mal. Pafwa lè yo pa konprann sa k ap fèt la, olye pou yo mande Bondye espri de disèneman, y ay fè fo kòmantè. E nan Jak, la parole de Dieu dit, si w manke lasajès pou fè wout la, mande Bondye l ap ba ou l. Yon kretyen san disèneman se yon kretyen kokobe. Gen bagay k ap fèt devan w, ou pran l pou yon kritik, e poutan li vyen de Dye. Li biblik, lapè Bondye avè w. Pafwa moun k ap fè diskisyon sa yo, yo pa menm konn yon grenn vèsè. Lè w pa konn Labib, ou pa kòmante sou sa w wè k ap fèt, ou pa konprann non. Paske gen bagay ou wè k ap fèt la, ou ta sezi wè sa. Tout, bon, Pòl di, soyez mes imitateurs comme moi je le suis de Christ. Enben, si Pòl di m ke nou dwe kopye l menm jan li menm l ap kopye Jezi, sa vle di Pòl vle di nou, nou menm nou, si nou pa vle, li t ap pale a moun, li t ap anseye yo, men li pa pale avè mwen avè w. Men kounye a la, nou menm ki kwè nan Jezi, Pòl fè nou konprann ke nou ta dwe kopye Jezi an dirèk. Enben, si m ap kopye Jezi, ban m ba w yon ilistrasyon. Bon, gon patnè k avèg. Anpi, li parèt devan Jezi, anpi li di Jezi, fè m wè non. Anpi Jezi ale, li pran tè, li krache ladan. Li fè labou. Anpi li sal je misye. Li di misye al lave je w nan Siloye a. Jodi a la, si m al pran yon ti tè m krache ladan, m al pase nan je yon moun sa. Y ap di, gade maji misye ap fè, mesye, maji misye ap fè maji. Ou pa konn Labib. Jezi te fè l. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Jezi te fè l. Atò, jodi a la, yon moun ta mouri la, ou ta parèt sou li, ou met men w sou li, ou ta di l leve, l leve, y ap di w ou te konn leve mò deja, e maji ou fè. Y ap di, a nèg la malfektè li te ye, monchè. Paske yo limite pouvwa Bondye. Paske dyab ka fè gwo bagay, Bondye pa ka fè an. Gen moun ki tèlman inyoran. Lè yon kokobe leve mache, pafwa yo di se dyab. Gen bagay dyab pa ka fè non. Gen bagay dyab pa ka fè. M konnen fo pwofèt yo ap fè gwo bagay, se vre. Men gen bagay Bondye ka fè pi gwo bagay toujou. E m pa vle, akoz de fo pwofèt yo, pou doute de kapasite Bondye. Kèlkeswa sa yon moun di li fè o non de Jezi, mwen m bay Bondye glwa pou sa. Paske w mete non Jezi la, ladan l. M pa fè okenn kòmantè. M pa pral vin peche pou moun. Labib di m piga m jije. Pandan m ap jije, m ap konda. Men pandan m di w sa, tankou nèg k ap di li vin adore cheriben yo, li pa bon non. Tankou ou pa ka adore cheriben non, e Jezi pou w adore. Ou pa konprann non. Sa a li m konn verite, ou pa ka vin di vin aplodi cheriben. Cheriben se yon baka li, se yon dyab. Ou pa dakò avè m? Ou pa ka di m a midi cheriben pral fè mirak. Sa a ou menm cheriben pral manje w, ou pral nan lanfè ak cheriben, paske cheriben pa ka sove moun. Sa mwen menm si m rive yon kote yon nèg ap vin di m aplodi cheriben, monchè si m te la m al fè wout mwen. W ap di m aplodi Jezi? M ap aplodi Jezi. Bon, ou pa ka di m aplodi cheriben mwen. Nan ki cheriben m te ye mwen? M pa nan afè cheriben, m pa nan bagay Jezi. Se la fè kòb ou, ou mèt fè kòb ou, ou mèt fè lajan w, woule bèl machin, ou pral nan lanfè. Ou pral nan lanfè, ou pa gen pyès kote ou prale, fè gwo bagay, fè bri, fè makak, nan fè dwat. Paske yo di pa gen pyès lòt non ki ka sove ke Jezi de Nazarèt. E kèlkeswa moun ki vin preche yon lòt levanjil ki pa gen Kris ladan l, levanjil la pa bon. Oh, oh. Ou pa ka vin pale m de cheriben, ki cheriben w ap vin di m la? Epi lè fini tou, pandan m p ap fè jijman non. M pa gen okenn jijman m ap fè. Men, si m gen espri de disèneman, m p ap kite Mackenson pastè m. Sa e pase, misye, sa, pase, lè Bondye moutre m klè ki moun li ye, e kabrit avèk mouton pa ka viv menm ko, pa fè m bagay konsa. Sa pa ka pastè m, sa non. Sa se sanzave li ye, sa pa ka pastè m. Sa se magouyè. Konprann? Antank on lòt vye nèg ankò. Kouman yo rele misye ankò menm? E pa Mako non, Mako se cheriben yo rele sa. Cheriben an se baka menm. M pa menm di Mako, m di cheriben. E gon lòt ankò wi. Pwofèt Bèje, sa son masisi. Sa yo pa ka pastè m, paske mwen m gen verite, son evanjelis mwen ye. Labib di m dwe denonse yo. Mande Bondye espri de disène, wè nèg sa yo, anvan lontan ap kòmanse mouri. E mwen k di w sa wi. Anvan lontan. Wè y ap bat kò yo, moute rezo sosyo, yo sesi, yo sela, kwèt makwèt. Paske, kouman w ta vle, on nèg di m l ap fè on mirak, m ap swiv mirak la, li kanpe, li di konsa, o talè n a vin di e Jezi k fè l, moutre m Jezi non. Sa a se Mackenson ki fè l. Ou pa sonje Ewod te pran vè pou sa? Vè te kale sou Ewod pou bagay sa wi. Nèg sa yo mèt pwoche, vè pral kale sou yo. Lapè Bondye avè w. Paske lesyèl pa negosye glwa l. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa? Lesyèl pa negosye glwa l. Talè konsa w a tande kòman lavi yo pral fini mal. Avèk tout fatra k devan yo a. Alò kòman w ta vle pou yon nèg kanpe, li di konsa o, on fanm ki nan legliz li, ou ka gen plizyè nèg. Sanzave, vakabon. On nèg konsa m ta pre w di bagay konsa, m pa konn sa k t ap pase mwen avè w. Pou ta vin di m si madanm, pou madanm mwen ay nan bouzen. Yo ta dwe pran misye nan gagann, toufe l, peze kou l, bat li, mete l nan prizon. Vakabon. Nèg k ap ranse a la pawòl de Dye, nèg k ap moke laverite. E gen bagay ke m ta renmen legliz la konprann. Lè w wè modèl moun sa yo parèt konsa, yo jwenn egare parèy yo, k al chita devan yo, o, nèg la e ti pantan k pa t konn kòb, paske wè l ap fè ti kòb kounye a la, kounye a awoyo y anlè anlè, men pa bliye Bondye pral touye yo. Bondye pral peze kou yo. Nan moman la se nan rèy pou fo pwofèt yo nou ye, men pa bliye, non, rèy fo pwofèt la pa pou lon. 2, 3, 4 an, 5 an, 7 an p ap rive, n ap kòmanse mouri. Gen k ap kokobe, gen k ap kale vè, gen k ap fè gwo maladi anvan yo mouri. Gen tout sa w wè yo ranmase la pèdi tout mal e yo prale blan san anyen. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Se laverite. Labib di pa retire, pa mete. Nèg sa yo pa menm nan bò levanjil la menm. Yo pa menm gen 1 pousan. Gen yonn nan yo m t ap swiv, m p ap lonmen non sa a, ki fè yon mirak. M ap al tounen kote m te ye a wi nan tribinal la. Ou mèt tann mwen. Paske m konnen se li w ap tann. M ap vini w tann mwen. M sou wout la. Gen youn ki fè yon mirak, paske mwen, m vle eklèsi ami dèzòt, e m vle eklèsi legliz la tou. Pafwa, Labib di m pa jije, m p ap jije sa k bon. Men m ka jije sa k mal wi, lapè Bondye avè w. M p ap jije sa ki bon. M p ap jije sa m pa konnen. Men sa k mal la, se pou m di e mal li ye. Ou pa dakò ansanm avèk mwen? Pa egzanp, yon nèg k ap fè ofrann ki pran bag maryaj moun yo. Li pran Bib, li pran Chan desperans. Sa se lisifè k ap dezame legliz la. Se lisifè k ap dezame kretyen. M pa ka pastè. Epi pou m ap di bay ofrann, bay tout sa w genyen, pou yon moun pote Bib li, m pran l. Sa se lisifè k ap dezame kretyen yo. L ap retire laverite nan men w. L ap retire limyè nan men w. Nèg yo tèlman vòlè, yo pran menm vès nan ofrann. Nèg yo di si w gen yon bèl pè soulye nèf, pote l vini. Nan gwo enstitisyon yo wi. Ou wè? Yonn nan nèg sa yo t ap fè yon mirak. Epi pandan towo a ap fè mirak la, epi misye di konsa, e gon jèn ti dam la ki fèt tou avèg, ki fèt tou avèg. Ou tande byen, ale di soti nan vant manman l, tou avèg. Bagay sa yo, e aktyèlman la, lesyèl fè l wè. A, m te chita devan televizyon an, epi. Ah, m ap ranje kò m pou m ponpe, monchè, m pral danse. Paske gwosè bagay sa, se kretyen m ye. Si lesyèl itilize yon sèvitè de Dye fè yon bagay, mwen fò m kontan. Men jan lè m te nan dyab, m ap fè bèl benediksyon, nèg ap vin pote bèf lakay mwen, plizyè galon kleren. Ale di tout nèg ap vin rejwi lè m fè yon bèl travay. Enben, si Bondye ap itilize yon sèvitè de Dye, m pa ka jalou, fò m kontan. Epi pandan m tande sa, epi gade, m kòmanse ap ranje kò m, paske m pral pouse kèk kout alelouya, paske. Kèk kout beni swa Letènèl, ou pa konprann, m ap ranje kò m. Epi lè m gade, misye di, Èske w wè vre? Ti pitit la di, Wi, m wè. Li di, Èske w wè vre? Li di, Wi, m wè. Epi li fè yon ti kouri, li di, Kouri dèyè m non. Epi pandan l ap kouri, manzè ap kouri. Kounye a, legliz la leve kanpe, se woy! Woy! Ou konnen bagay yo. Woy! Pase yon avèg, yon timoun fèt avèg, ou konprann? Li gen 19 an, ou konprann? Bagay sa yo, ou konprann? Men li wè, men li wè. E pastè a fè li wè. M fin byen kontan, m kòmanse ap danse devan televizyon an, m di mesye, Bondye gen pisans toujou. Epi misye pral gate bagay la wi. Misye mande, ki koulè vès ou wè k sou mwen? Li di ble, m di kèt. Misye gate bagay la monchè. Bon, ou pa ka di pou moun fèt tou avèg pou li konn koulè monchè. Li pa ka konn koulè. Bagay la gate nan men m la. La, kounye a la, m kòmanse ranje kò m pou m konprann sa k ap di a la. La, m wè s on montaj k ap monte. M di, a, sa s on mirak makiye, òganize. Paske ou pa ka di moun nan fèt avèg kounye a pou li konnen vès ble k sou ou a, monchè. Li poze yon lòt kesyon, e koulè sa k sou frè sa a? Li di wouj. Avèg de nesans lan, wi. Li konn koulè. Epi pèp la just kontinye ap rele, woy, woy, woy. Malgre misye ap mande avèg de nesans lan koulè, l ap bay koulè, wi. Pèp la ap rele anmwe toujou, m di mesye, a, yo di depi tèt la pa bon, kò a gate tou. Ale di depi tèt la se blofè l ye, legliz anba pou pwisans egareman. Yo pa ka konprann sa k ap fèt la paske chaje filozòf devan nèg sa yo, chaje inivèsitè. Kòman yon inivèsitè pa ka fè yon analiz rapid pou l konnen yon avèg de nesans pa ka konn koulè? M sezi, m di mesye, oh, e pa nèg yo ye mafya yo ye, bagay. Epi kote m kanpe a m fremi, m di mesye pa gen mafya nan levanjil tou. Mouvman sa yo mouvman mafya. Mafya, nèg yo bay anpil kou mafya. Yo twonpe anpil moun, yo bay anpil manti pou fè lajan. Nèg sa yo blofè yo ye. Men yon sèl bagay ke m konnen, yo mèt fè sa yo vle, pwisans Bondye pral fè yo peye tout sa yo fè sou tè a. Pa gen anyen w fè w p ap peye sa. Lapè Bondye avè w. E w ap peye l de jenerasyon an jenerasyon. Veye moun sa yo. Veye yo. Pandan w ap priye, veye yo pou yo pa elimine w. Danyèl t ap priye, li te ret sou jenou l. Danyèl t ap entèpele Bondye. Danyèl pa t ap swiv moun. Danyèl t ap chèche le vrè Dye. Pandan l ap chèche le vrè Dye, anpi lesyèl voye repons ba li. Gen moun la k ap tande m. Gen moun y ap di w ki pwofèt, k ap fè mirak, ou plis ka priye avè l. Genlè w pa di amèn, ou pa dakò sa. Ou gen plis Bondye pase l, ou gen plis pwisans pase l, paske ou menm ou klè. Nanm ou pwòp, men nèg gen anpil nèg k ap fè mirak, nèg yo yo vann nanm yo a dyab. Sa m ap di w la, m konnen l wi. M konnen l wi, gen nèg k ap fè yon seri de bagay la, m ka parèt devan, m ka di yo men tèl dyab w ap sèvi avè l. Men kote l rete, men nan konbyen planèt li ye, men konbyen dimansyon li ye. Lè w soufle moun, yo tonbe, m ap di w ki dyab ki jete yo. Depi w wè yon legliz w ap soufle w fou, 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 ou wè w vide atè, dyab yo fè sa. Avèk dyab yo fè sa. Ale di pastè sa oswa evanjelis sa se yon dyab li ye. Paske depi w wè l ap soufle w, soufle w, soufle w, nèg yo gen yon dyab yo sèvi avè l. Ou ta renmen konn non dyab sa? Mwen pa blag m ap bay non, mwen bay serye m ap di w menm. Pandan m sou lèzond la, m ka di w sa, tout nèg w wè k ap soufle moun lage moun atè, li sèvi avè yon dyab ki rele Granmèt Bazouka. E yo gen wòb pou li, yo gen rad plizyè koulè pou li. Nèg sa yo gen chanm yo fè pou dyab sa ki se yon espri de lè, yon espri djin, yon espri ekstratèrès. Le Granmèt Bazouka. Yo di w leve de men w anlè, ouvè bouch ou. Anpi yo soufle fou! Anpi bazouka anvayi legliz la. Anpi moun vide atè. Se bazouka, Granmèt Bazouka. M pa ka sot nan dyab pou m vin nan dyab ankò. An pou m sot nan dyab, pou m ka vin fè mirak, fè tenten, m ay pran dyab pou m fè tenten. Bon, Bondye ka, pandan m ap pale avè w la la, pandan n ap preche levanjil, kansè k anndan w lan ka geri kounye a la wi. Paske Bondye gen pwisans. Paske se yon levanjil pwisans k ap preche, maladi k sou ou a pa ka rete nan 21 jou sa a. Non, lapè Bondye avè w. Espri povrete sa a, espri pa ka travay sa a, espri pa gen lajan sa a, nan 21 jou levanjil sa a, se pou lesyèl mete w deyò wi, lapè Bondye avè w. Paske la Bible dit Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement. M pa bezwen fè okenn makiyaj, m pa bezwen fè okenn montaj. Sa fè mwen menm, depi yon kretyen m dekouvri ou se blofè, m pa fè w konfyans. Paske ou kretyen, ou se kretyen. M konnen w ka gen enkonvenyan, m konnen w ka gen ti pwoblèm, pa gen moun ki pafè. Men lè w se kretyen, fè efò pou gen ti verite nan ou. Fè efò pou gen verite. La Bible dit recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra Dieu. Depi w se yon mantè, ou se yon blofè, ou pa pral nan syèl. Ou mèt t ap preche bèl levanjil. Ou mèt t ap fè syèl la ak tè a kontre tèlman ou konn preche. Depi w se yon blofè. Depi w se yon blofè, depi kè w pa pwòp, depi sa w ap di yo, se pa yo w fè, men ou men lanfè. Lapè Bondye avè w. Men ou men lanfè, paske w se yon blofè, w se yon mantè, w se yon vòlè, w se yon magouyè. Pawòl ou pa verite, ou pa nan Bondye. E m ta swete chak moun la k ap tande m, se pou w fè efò pou w pa yon blofè, ou pa yon mantè, ou pa yon vòlè, ou se yon moun dwat. Tout sa w di w fè l, avèk la, ou fè tout sa Bondye mande w fè, menm si l koute w chè. Tande byen. Epi m di komisè a, m vin jwenn ou ankò, m di komisè a, silvouplè, Rele misye nan jijman mwen lendi. Epi rele lòt komisè a, li chita avè l, li rale zòrèy misye, di, a, m gon bon nèg pa m la k mande pou rele entèl nan jijman. Li di, non, monchè, m kondane misye deja, m pa t tande misye se yon blofè. M di, li di, non. Se yon sèvis. Menm si w ap revoye misye nan prizon ankò, men rann mwen sèvis la, rele misye. Epi vrèman yo rele misye, nan lendi misye al jije. E m di fanm, bèlmè a, pitit li bay san yo, epi avèk yon lòt patnè pa m tou, menm patnè ki te vin pale avè m pou misye ki nan prizon an, epi rapidman m monte n al nan jijman. Lè nou rive bay sa yo, epi jij la di m te kwè m te di w ke toutan ou pa gen tès ADN ou pa ka vin la, ou pa gen moun ki pou fè l pou ou. Kounye a m te kanpe m pran lapawòl, m di jij la, tès ADN nan san w la pral pran pou l fè avè w. Misye di a ki moun w ap pale konsa? M di non monchè, m di sa w ap fè la bay blofè l ye. Pa bay moun serye menm. Li di m ka fè mete w nan prizon, m di anvi w anvi mouri. Paske m plis anvi manje misye pase m wè misye se yon mechan l ye. M di misye mouri w anvi mouri. M di ou tèlman anvi mouri, m di kounye a w ap ranse. Misye di fèmen bouch ou la tande papa, m di non monchè, m di tande byen. Pa ban m di afè tès ADN nan mete sa de kote paske lepè a mouri deja, yo pa konn fè tès ADN san pa, se 2 san yo pral move, yo pral mete nan aparèy pou yo pou yo si yo match. M di yo pa konn fè tès ADN avè yon sèl san. Epi m fè misye flòch dosye sa. Epi m di misye pale sa w gen pou pale. Li di avoka w ye moutre m mesye ou ka idantifye w bagay sa yo. M di m pa bezwen kat avoka non pou m vin plede la. M di sof ke m vin la pou misye, m konnen se pitit granmoun nan ye. M di ou sezi ak de nesans li, ak de nesans li nan men w, e ou pa vle bay ak de nesans lan, ou pa vle fè jijman an kòmsadwa. Bèlmè a te la, bèlmè a di, e vye nèg sa kote li soti? An, li di, ou tande gen basta ak bannann, ou tande gen tè, w ap vin goumen pou byen, bay sa yo, e pa sa w genyen. Li te gen yon pitit fi la, pitit fi a vire dèyè l ban mwen, li di ou p ap sis. Li te gen yon lòt patnè, patnè a di, wè se devan lakay mwen misye fè bagay sa la, m rache a kout manchèt devan jij la wi. Pitit frè lòt patnè a. M ap gade yo tout, m wè tout sa yo se ti toutrèl ki pran nan pèlen. Pandan y ap pale anpil, m ap gade yo, epi m nan kè m di mesye genlè m fè yon bèl kout sèn jodi a. Epi m ap gade komisè a ki deja mouri, m ap gade granmoun nan ki deja mouri, m ap gade 3 Aladen yo ki deja mouri. Epi m ap gade yo, epi m ap swiv yo. Epi y ap fè jijman. Chak sa misye di ki pa bon, m di komisè, tande byen sa m ap di w la. M vin defann misye la. M di non sèlman bèlmè a dwe dedomaje misye, dwe bay kòb, bay tè, bay kay, tout bagay. Pase tout kouraj misye pase nan papa l, manman misye mouri, li pa benefisye anyen, menm byen manman l te fè, papa a te tou kenbe yo, misye te piti. Nan byen sa yo manzè ap feraye la, se byen manman misye te fè pi fò. Pase manman misye se te machann vyann li te ye, se li ki achte pi fò tè ki te genyen yo. Ale di tout byen sa yo, se byen misye yo ta dwe ye pase manman l ki te redi pou yo. Li di, e pa sa w genyen, w ap vin radote la. Kilè manman t achte byen sa? M di ni ou ni komisè a, lè byen sa yo te la, m pa kwè nou te konnen. M di kounye a nou met tèt nou ansanm pou nou pran yo, pou nou. Komisè a di, ak ki moun w ap ranse a? M di komisè, m pa ranse avè w non, men m ap pale verite. Men yo konn kiyès m ye tou, yo pè m konsa. Konsa. E pa blag m ap ba w non, men madanm nan la. Mande. E pa blag m ap ba w non. Kèlkeswa nèg y ap di w ki komisè, ki sesi sela, depi yo gade m, depi m wè yo, yo tranble wi. Mande madanm nan non. E paske li konnen m kèk tan. Yo konn parèt bò lakay mwen, m fè y ale. Menm kanpe yo pa ka kanpe. M di bay zòn nan kounye a la. Depi w kanpe la, malè ap rive w. M di m ap voye w mouri la. Aprè w wè yo vire ale, m fè ale pa bak. Yo pa menm ka ale pa fas, pa bak. M ap menase yo pa bak, fè yo ale nèt pa do. Gen nèg ki pran pòz yo komisè, yo chimè, yo bandi. M konn parèt devan yo, m di nou masisi ye pou nou kite masisi. M di wè si nou pa kite masisi, nou pa ka chèf. Oh, kote ou sot bwè ou bay, m di e pa bwè m sot bwè, masisi nou ye pou nou kite masisi. Masisi pa sou moun. Nèg sa yo m ap di yo, e bandi yo ye wi. Bandi, nèg moun pa ka gade yo nan je non, yo bat moun boudan griyen wi. Se sèl mwen k kanpe nan figi yo di yo masisi vòlè nou ye. Sèl mwen k di yo sa. Madanm nan la kòm temwen, pa manti m ap bay, pa blag mwen. Sèl mwen. M konn wè yo kanpe sou plas la pou bèl plezi m anba bouch yo, m tonbe joure yo masisi, bann vòlè, bann kriminèl, anpi ale. Yo di depi w wè nèg sa vin la, li vin pale anpil la, n al fè wout nou. M di enben arete m, tire m. Yo di malfektè yo vle touye moun epi y ale. Donk, madanm nan konn ap ri. Byen ke lè sa nou potko ansanm paske men li te konnen m. Li konn viv sa m ap di w la yo. Epi m di misye, Sa w ap fè? Misye di pa gen pwoblèm. Mwen kondane misye pou aksyonè. E m kondane, mwen kondane l nèt. Epi isi ankò, li kondane misye ankò devan m. M di misye pa gen pwoblèm. Epi, ti madanm nan kanpe, li di, pa sa w genyen, li di w p ap manje, w p ap sis. Ay men bèlmè a, a tout pitit li. Epi m kite yo ale. M di patnè a, ou mèt ale. Ou pa ka kondane. Komisè a di, m pral wè sa. M di ou mèt ale, m di mwen, bon, m di bon mwen m avè w, ou pa ka kondane. M di misye di w kondane, men se pa vre. Yo voye misye nan prizon. Lè yo voye misye nan prizon an, kòm mwen m gentan nan dosye a, mwen m se yon chasè, M fè yon bèl kout sèn, epi rapidman m pa gen lòt bagay m fè, deklarasyon komisè a fè a se li k pral tchwe l. Dènye deklarasyon an. Mwen kondane misye pou mantè, pou blofè, pou aksyon. E poutan, komisè a di lekontrè. Tout sa li mete sou do misye yo, se pou li yo ye. Se nati a misye menm. Sa yo gentan ofri l tè, yo ofri l kay, yo ofri l fanm tou. Epi li kondane lòt la. Epi m ale, sa w konnen m fè? M ale rapidman, m ale m achte yon gwo fèy papye. Gwo fèy papye fimen yo. Ti papye konn wè granmoun yo ap fimen yo, m achte yon gwo woulo konplè mwen menm. M ale m kouche sou li, m fè yonn nan mesye yo trase kò m, menm pye m nòmalman, nan papye a avèk yon kreyon. Fin trase l, epi nou pran sizo, nou retire plak moun nan longè m. Epi m ale, m pran menm yon kreyon nèf san sèvi, m ale m make dènye deklarasyon misye te fè a nan mitan papye m fè an fòm moun nan. M make mwen komisè entèl, mwen kondane misye pou aksyonè, pou vòlè, pou mantè, pou blofè. M make l. Lè m fin make l, m achte 7 kalite lwil diferan avèk 7 poud. M melanje yo, epi m pentire sachè, papye a nèt. Lè m fin pentire l, m gen 3 gwo orezon mwen itilize ki se dyab ki pwovoke lamò. Gede, yon dyab ki rele Gede Nimbo, epi m itilize yon dyab ki rele Bawon Samdi. Epi ou pa ka, depi ou nan dyab sa yo, ou pa ka bliye mèt Atibolek Batye, mèt Kafou. Paske 3 espri sa yo, men yo asosye avèk mapyang, avèk oswa lengleso, oswa èzili 7 kout kouto, paske se espri sa yo ki bay lamò. Epi m pran 3 rezon, m ale m klipse yo. Chak non pwent nan kò papye m fè an fòm moun nan. Avèk deklarasyon misye a, m bere avèk tout sistèm nan nèt. Sal papye avèk tout sistèm nan. M ale m pran, m achte yon ti sèkèy long. Yo konn antere granmoun, sèkèy yon sèl pòt yo. M achte yonn. San pentire. M mete, m ranje papye a anndan l, m mete l kouche. Tankou s on moun. Lè m fin, m enstale l nan sèkèy la, epi m make non komisè a, arebò sèkèy la avè yon fet nwa. M make laj li nòmalman, paske m konn tout bagay sa yo. M make yo nan bò sèkèy, nan tou de bò yo. Epi m enstale, m enstale komisè a anndan chanm mwen. Pandan misye ap ranse a, m gentan ap chante antèman misye. M enstale misye. Lè m fin enstale misye, m fè vèy misye. E pa blag m ap ba w non. M fè vèy misye lakay m. Tout staff mwen reyini, nou bwè kleren, nou moute pou e la nòmalman. Nou bwè kleren, m peye 3 moun pou kriye. Yo rele sa plerè. M pa konn, ou gen lè w pa konn andeyò. Andeyò, lè gen yon ti granmoun ki mouri ki pa t gen pitit, yo chache 3 moun ki konn kriye byen. Paske gen moun ki konn kriye wi papa. Gen moun kriye e metye y wi. Yo rele sa plerè. Yo peye 3 plerè, ale di 3 moun, sa 3 moun k ap met aktivite nan antèman. 3 moun, ale di granmoun nan pa yo konn nan. Gen nan yo ki tèlman bagay la, yo ka fè tout moun nan antèman an kriye, ale di y ap mete aktivite nòmalman. Konprann? E 3 plerè sa yo, yo pa kriye pou kriye. Moun sa yo lè y ap kriye, pawòl y ap repete. Jan granmoun nan te bon moun, li pa pa ba w ti kafe w, ou ale, woy, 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 woy. Yo aprann sa byen. Sa se djòb yo. Yo touche yo, man, yo ba yo kòb pou sa. Yo kòmanse kriye depi nan kay la. jiskaske yo rive nan simetyè a. Nou gen moun la menm, nou peye moun menm. Nou gen de, twa, kat grenn moun la, moun menm nou konnen ki espesyalize nan kriye. Konprann? Nou rele yo, epi nou mete la. Konprann? Lè n ap chante vèy la, epi moun kòmanse ap rele, anmwe, anmwe, ou ale, entèl ale, entèl ale. Ale di misye pa ka, moun sa pa ka viv menm! Chante antèman misye. Lè n fin chante antèman misye, nou bwè kafe, nou bwè kleren nan vè a misye. Konprann? Tout moun ay gade misye t kouche nan sèkèy la. A, ou ta di se yon blag. Pandan m mete papye a, m fin fè tout degre m fè avèk deklarasyon misye, avèk tout espri m di w la yo, m mete yon gwo moso miwa sou fèy papye a, depi w parèt ou wè misye kouche anndan miwa. Pandan misye lakay li enstale lakay mwen mwen menm. Antèman l ap chante. Legliz te di yon bagay, le monde fragile. Le monde danger. Le monde piégé. Men pa bliye, David di, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Depi m anba zèl Bondye, ou pa byen pè anyen nan sa m ap di la yo. Tout sa m ap di la, tout se fatra, tout se fab. Pou moun ki konn priye, pou moun ki konekte nan Bondye. Tande byen. Epi m ale, m ale nan mache a. M t achte yon lang bèf. M achte yon lang bèf. M vin avèk lang bèf la, anvan m al antere misye, m ale m pran lang bèf la, nou pran kreyon, n al nan pati tèt la tou won nan fèy papye a, m fè je, nou fè sousi, nou fè ne, nou fè bouch, bagay sa yo, epi m pran gwo lang bèf la, m plake l nan pati bouch la, epi m pandye l yon bò konsa, anndan sèkèy la, sou bò lestomak la. Epi nou bouche sèkèy la, a minwi tapan, nou leve antèman misye. N al antere misye nan simetyè a. M pral ba w sa k pase. Lè w fin fè bèl degre serye sa a, sa vle di rapidman, pandan lang nan kòmanse pouri. Premye bagay k ap atake nan kò a misye paske li mouri deja, menm si w wè li vivan, w wè l ap fè jijman, menm si w wè l ap mache, se yon moun antèman l chante deja, se yon moun vèy li chante deja, se yon moun ki antere deja. Epi rapidman, premye pati k kòmanse pouri, se lang misye paske m mete lang bèf la kòm yon senbòl. Se avèk lang li te fè deklarasyon an, m ap pran li nan lang. Lang misye pete bouton. Lè lang misye pete bouton, lang misye kòmanse anfle, lang misye pran vè. Lang misye pouri depi nan pwent rive anndan rèl do l kote lang nan soti a. Tounen vè nèt, misye al Kiba, l al sesi, l al sela, misye malad, li vin anfle, li mouri. Misye mouri, m leve misye, m pran zonbi misye. Sa fè 1. Ti madanm ki te di m visye, ou tande gen bannann, gen bagay ak bèlmè a. M al fè dezyèm kout gidon an. Dezyèm kout gidon an li menm se yon kout loray m pral lage sou manzè. M ale, m te gen poul, m konn gade poul. Epi m ale, m al kote ki gen poul mwen, m ale m leve yon manman poul, epi m pran ze kouve anba l. Epi pandan m fin pran ze kouve anba l, epi rapidman m ale pran yon gwo asyèt emaye, epi m ale, m itilize sab rivyè n al pran kote gen nan Labouchi, kote de dlo kwaze, kote Wayanmouk avèk Sanmannan kwaze nan Vilens. M pran sab, m pran yon bèl men sab, epi rapidman nou itilize yon bagay ki rele tabak an poud. E bay ti, yon ti bagay nwa. Grann ou pa t konn rale depi fon kòb li di w tyèp, tyèp. Se sa wi. Tabak an poud. Ya, nou itilize yon gode tabak an poud, yon gode. Epi rapidman n ale, epi m itilize asyèt la. Epi rapidman, m entèpele yon dyab ki rele la reine des cieux ki se Èzili Frize pou l ay ban m kontwòl. Men, espri k pral fè loray la, yonn rele Olowoum, yonn rele Ogou Tonè. Olowoum nan, se li menm ki fè van ak lapli atifisyèl. E nou kapab di sinatirèl, eskize m, pa atifisyèl, sinatirèl. E espri k lage loray la, li menm li rele Ogou Tonè. Men se de espri k mache ansanm. Se Olowoum, Olowoum se li k fè lapli ak van, Ogou Tonè lage loray. M entèpele de gran espri sa yo. Rapidman kisa m fè? Larèn dè sye ban m kanal, sa vle di ban m koulwa, m mete yon gwo moso miwa devan m pou m ka gade kay la, kote m pral lage loray la. M kenbe ze kouve a nan men m, epi m gen de nèg, m gen yonn agoch, yonn adwat. Yonn ap simen sab, m gen yon asyèt emaye plen lwil, lwil maskriti, anba dèyè l m make non moun nan, Epi m gen yonn ki kanpe avèk men l, sa vle di m gon mamit plen sab, sab rivyè kote de lanbouchi, de dlo kwaze nan lanbouchi. Anpi y ap simen sab. Toutan y ap simen sab, ou konn depi y ap simen grenn sab, lwil la ap fè tòk, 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 tòk. Anpi rapidman m gen yonn k ap simen tabak an poud. Yonn ap simen sab rivyè a, yonn ap simen tabak an poud. O non de Granmèt Olohoum, o non de Granmèt Ogoutonè, les deux grands principautés qui dirigent les airs. Toutan y ap simen, anpi y ap lonmen non gran prensipote sa yo ki dirije anlè a. Anpi toutan y ap lage sab rivyè a, anpi nan kay moun nan, nou pral touye ak kout loray la. Anpi rapidman ou wè gon nyaj. Nyaj la e tabak an poud y ap lage a k vin fè lwil la tou nwa. Anpi ou gade ou wè sou kay moun nan gon nyaj ki kwaze. Se lasòsèlri m ap esplike w la wi, dènye dimansyon, dènye modèl. Sonje m te di w sa, m di w m te fè jeni an sòsèlri. Ale di m pa gen anyen m pral esplike w ou p ap konprann, paske m te konn anseye la magie dans le monde invisible. E pa sou tè a non. Anba, ale di maji fwajil la, maji pwatik. Toutan y ap simen tabak la, lwil la ap nwasi, anpi nwaj kouvri lakou a. Sèlman lakou sa k ap kouvri avèk nwaj la. Anpi lapli kòmanse tonbe sou sèlman lakou sa. Lòt lakou pa gen lapli, lòt lakou pa gen lapli. Gen moun ki kanpe pou ap gade mèvèy sa, on sèl lakou ki gen lapli. Pa bliye Bondye di w Satan pwisan, men li di w li menm li tou pwi. Pou goumen avèk pwisan, fò w se zanmi le tout pwisan. Èske w di amèn? Èske w dakò, en? Pou dyab pa ka fè sa l vle avè w, fòk ou anba zèl le tout pwisan. Sa m ap di w la, se dyab ki fè tout. Sa pa aksyon ba, sa se aksyon pwisan yo ye. Sa se aksyon tèrib yo ye, men yo reyèl. Se la sòsèlri. Gade, lè lapli a kòmanse anvayi kay la, epi rapidman m di Ogou tonè, a laksyon! Anpi rapidman m limen yon chandèl, faw, anpi m tire nan direksyon kay moun nan. Faw! Anpi m gon gwo, gwo bagay klòch yo, gwo fè klòch yo. Nou mare l yon kote, anpi gon nèg gen yon twazyèm moun ki gon gwo bout fè nan men l. Anpi mwen menm m kenbe ze kouve a avèk tout ti poul la anndan l, paske m sot pran l tou cho anba vant poul la. Anpi m make non moun nan m ap touye a. Anpi depi m di alaksyon m tire chandèl la. Faw! Anpi rapidman, Olohoum ap bay lapli, anpi rapidman yon kout eklè fèt. Faw! Menm lè m tire chandèl la, epi rapidman twazyèm pèsonaj la ap pran bout fè, frape gwo bout bagay klòch la. Bon, epi m tou frape ze atè. Ou tande blè! Pase Ogou tonè a li menm se dife li ye. Se yon espri dife li ye. Kote l tonbe sou kay la, tèlman m fè maji avèk pwisans, kote l tonbe sou kay la, li boule tout bwa yo nèt, tout tòl la chire. La li tonbe sou dam nan anndan chanm nan, li boule matla a fè sann e pousyè. Manmzèl kwit sou kabann nan, li kwit nèt. Menm jan yo lage yon misil nan yon kay. A tout fòtèy, tout mouchwa, tout boutèy, manzèl griye kote l ye a. Moun rele anmwe, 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 gade yon lanmò. Lè pou y al pran manzèl anndan kò l fonse la matla, paske l kwit, kout loray la tchwe l, kwit la matla. Se yo koupe kò l a tout matla. E pandansetan, manzè te pran pòz manbo l. Twazyèm dimansyon yo menm di mi te lougawou. Dyab li a pa ka fè anyen pou li. Gwo dyab tiye. Sèl nan Bondye ki gen sekirite. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Sèl nan Bondye. Se te lougawou twazyèm dimansyon l te ye, li te konn tounen chat, li konn manje timoun nan zòn nan, tout bagay. Gen yon nèg ki pi dyab pase l ki manje l, sa w plante. Se l ou rekòlte. E m ta renmen, m ta renmen chak moun la ap tande m. Si w pa t konn fè mal, pa fè l. Si w te konn fè l, bloke l. Paske konsekans mal la, w ap peye l kanmenm. E li trè di. Legliz, menm kote m fin fè degre a, pi m rale moute pou m al wè fenomèn nan tou. Moun ap sot nan vil la, moun ap sot tout kote pou al gade. Mwen m al gade tou. Lè m rive, moun ap plenyen, bay, se sela, mezanmi, sa bagay sa ye, gade yon koze, zòn sa pa kote pou moun rete, alon zòn gen malfektè, bay, y ap voye moute. Mwen m la anba bouch yo. M ap gade yo. Men kounye a la, sa w konnen m ap veye? M ap veye pitit li yo k t ap manke m dega nan tribinal la. M di, kon yo fin antere manman, pandan y ap retounen sot nan antèman an, m ap lage yon kout loray ankò. M ap tchwe yon dezyèm. M di, kon yo fin antere dezyèm nan, pandan y ap retounen sot nan antèman dezyèm nan, m ap tchwe twazyèm nan. M di, m ap prale konsa nèt. Jiskaske m fin tiye yo tout, pou yo respekte moun. Epi pandan m kanpe m ap swiv sèn nan, ti dam nan ki te joure m nan, li pa t la. Lè yo di sa, lè l ap parèt devan m, bagay kòmanse rele, mezanmi, mezanmi, bagay sa, bagay sa. M pa konnen genlè yo t ap di bagay sa p ap rete konsa. Ou konnen gen moun ki rele mal. Men, pandan, depi ke malè te di bagay sa p ap rete konsa, m pa t ap menm pran kè pou m bay kout lorèy, paske m te gen poud sou mwen. Kè m cho, m pa t ap pran paske m pa konn sa y pral fè. Yo di si fè pa t koupe fè, machòkèt pa ta viv. Pye kout pran devan. Mwen menm, m ap veye, m pre m la. E m pa kanpe, depi m tande ap di, mezanmi, bagay sa, bagay sa, kounye a mwen m te lwen, m vin pre, men manzè men mwen. M di, mezanmi, lavi sa gen pwoblèm ladan l. Men se tann m ap tann pou l di bagay sa. Apèn li pral, l ap pale, bagay sa, bagay sa. Kounye a, apèn kounye a, li pral twouve nè, li vle pale, li di, mezanmi, malfektè sa yo. Epi, gon ti granmoun fanm ki pa two kote pa, li kenbe bouch li. Li di, pitit, pe la non, gen lè w sezi, pa dekoze non, pitit, ann ale. Men, granmoun nan Bondye ki voye l wi. Paske manzè t ap mouri sou lechan, m t ap de manzè m vire. Aprè 5 minit, li t ap tonbe, tonbe rann san, li t ap mouri tou. Yo t ap konnen se nè, yo t ap konnen se sezisman, yo t ap konnen se sezi, sezi ki fè li mouri manti. Mwen t ap tchwe rapid. Sèlman m t ap tann li di li pral vanje sèlman. Legliz tande byen. Madanm nan pa fi kenbe bouch li di pitit ou sezi w ap dekoze kenbe li peze bouch li di epi li pran l. M souke tèt mwen m gade granmoun nan m souke tèt mwen. Y ala manzè menm pa konn kote y ale, tou ale vire pa dèyè yon lakou paske mwen e pa nèg zòn nan m ye, se swiv m te vin swiv bagay la, yo pase nan yon koulwa nan lòt lakou, m pa konn kote y ale. M di pa gen pwoblèm, m di m ap pran li kanmenm paske yo te joure m visye. M di m ap pran li kanmenm. M di lè m fin pran li menm, m ap pran jèn gason ki te di l t ap rache m nan, si m te devan lakay li. Si se avoka m ye bagay sa yo. Legliz, yo antere madanm nan. Menm kote yo fin antere li bò 3 zè. Epi rapidman m gentan chache glas mwen, m rele mesye yo, m gentan rantre anba poul mwen, m pran ze kouve m. Paske m te di kou yo fin antere a, m ap tou lage yon kout lòy ankò. Epi rapidman pandan jèn fi a kouche anndan an, m gentan kontwole m wè kote l kouche a. M gentan entèpele larèn dèche pou li ban m kanal. M nan gwo moso miwa m, m gen gwo miwa okit mwen devan m, epi rapidman m kòmanse fè nèg simen tabak pou mwen, m kòmanse fè ap simen sab rivyè, konprann, de gran mèt Olowoum, gran mèt Ogou Tonnè, m kòmanse ap fè aranjman m, epi rapidman m pral frape ze a. Epi m tire chandèl la. Epi m lage kout lòrèy la. Epi m di Ogou Tonnè, nèg yo frape m. Blaw, epi m lage kout. Baww! M tou lage lorèy la ankò sou menm kay la. Lorèy la file sou menm kay la. Baww! Li tonbe. Menm kote a, li fè nwa nan glas la. Pandan li fè nwa, m pa ka wè kontwòl la byen. M kouri. M moute pou m al pran nouvèl. Lè m rive, m wè deyò a plen moun. Loray la pa tonbe sou chanm kay kote tifi a ye a, li tonbe sou yon pye mango k devan an. Kèt! M pa konn rate moun, sa k pase? M poko konprann. E m gen aksè a 7 kout loray. Se si m fè setyèm nan m pa bon, m pral fè yon lòt bagay. Men m gen aksè a 7 kout loray pou m touye moun nan kout loray pa 7 kout loray. 7 ze. Legliz, nan demen ankò kon fè 2 a 3 zan ankò, m lage yonn ankò. Lè m lage ankò men pwoblèm ki vin gen, glas mwen pa konn nwa, depi w tande m lage loray la blow, glas la nwasi. Lè m moute ankò, gon pye palmis ki sou kote ankò, se sou li. Legliz tande byen. Mwen tire egzakteman 6 kout loray. Tout kout loray yo rate. Yo tonbe sou pye bwa, paske nan zòn nan gen anpil pye bwa. Yo tonbe sou pye bwa ki nan zòn nan, gen ki tonbe nan lòt lakou ti pye bwa. Yonn pa tonbe sou chanm kay kote tifi a ap dòmi an. Dènye kout loray la ki se 7 la. M di yo, m di yo, m di yo goutonè. M pa konprann sa n ap fè m la, mesye. M gen yon ti malandrèn kanpe li di li joure m visye devan tout moun. M ap griye l bagay sa yo. M voye nou, m pale avè nou. Se pou sa fè m te pran alyans avèk nou. Se pou si m vle kraze yon moun pou m kraze l. Sa k pase chak fwa m lage nou, se sou pyebwa n ale. M di m pa make pyebwa la. M di nou se entèl. Ou konn sa espri yo di m? Yo di m yo menm pa gon lè yo tonbe, pa sou kay la yo tonbe. Se lè yo fin tonbe, lè yo gade yo wè se anndan bwa yo ye. Sa se on pwoblèm. Men n pa ka konprann paske si espri a di w sa, je i pa pete e i konn ba w bon sèvis. Pou voye sis fwa, sis fwa se sou pye bwa boule, boule bwa, boule bwa, fann bwa lage atè, i pa tonbe sou kay la. E men kay la, men bwa. De fwa m di degaje nou la, dènye kout lòy la la pou nou ban m rezilta, degaje nou. Yo di m pa gen pwoblèm. Epi m fin fè tout degre jan m ap di w la. Lè m fin pandan ap simen sab, simen tabak, epi pandan ap frape klòch la, epi m tire chandèl la, epi m frape ze atè. Epi m gade m wè espri ogou tonè a k ap tonbe. Kounye a me chanm kay la, kote tifi a kouche a, me espri a ap file tankou s on misil, tankou s on gwo ponm dife k ap pral tonbe sou kay la, sèl lakou a k gen lapli a. Epi legliz m gade, m wè sou do kay la, gon gwo pla men. Lapè Bondye a legliz la wi. M wè gon gwo pla men ki fèt tankou s on fè ki sou do kay la konsa. Lè di pla men an tèlman laj, li kouvri tout lakou k sou kote yo, li kouvri tout kay la, paske pla men an laj, epi espri ogou tonè a tonbe nan mitan pla men an. Paw! Epi pla men an kenbe espri a, tout dife a, epi m wè li baskile nan yon savann kay bò kay la, se setyèm fwa a. Pouw! Bondye kite m wè sa. Anpi la li tonbe sou yon manman bèf nwa ki te plenn. Manman bèf la griye nwè. Anpi men an fè fou, li disparèt sou kay la. Sa se dènye kout loray la. Lè m rale moute anlè a, m ay mennen yon envestigasyon. M gon ti patnè nan zòn nan, m byen avè l, m rele misye, m di misye, e ti pitit dam sa k te mouri la, Sa k gen gwo dèyè a, ti nwa a, ki gen gran pafouten an. M di, sa manzè ye? Li di, manzè sa li, manzè pa anyen. M di, non, lè m di w sa li ye a, èske tankou s on moun ki konn lamaji, èske s on manbo, bagay? Li di, non, monchè, manman manzè te konn lamaji. Li di, manman manzè mouri, pa manzè ki pa ta mouri. Li di, men pwoblèm nan, li di, menm jou manman manzè te mouri a, Li di manzè t ap ta pral depale. Li di matant li, gon ti granmoun se matant li, sè papa l ki te la. Men matant lan se kretyèn li ye. Lespri Bondye pouse l pou l kenbe bouch manzè pou manzè pa pale. Epi menm jou a, li pran manzè li vire avè l la, li pa gen lòt kote li mennen manzè, li mennen manzè bay pastè legliz li, li di manzè aksepte Jezi, paske si manman w mouri jodi a, ou pa konn se pa nou tout y ap detwi. Lapè Bondye avè w. Paske di kote w wè yo kòmanse touye w a kout loray la, nou tout pral pa. Ale di menm jou manman mouri a matant lan, granmoun nan vire avè l la. Se konvèti l al konvèti manzè. Depi menm jou manzè konvèti a, lesyèl kòmanse mete l anba kontwòl. Lapè Bondye avè w. Lesyèl anba kontwòl. Lesyèl de. Mwen gen yon zye k ap veye sou mwen lè m ap janbe. O, lè m kouche mwen. Sovè m nan pa janm dòmi. Mwen gen yon zye k ap veye sou mwen tou. Legliz te m di w sa, Bondye antanke malfektè, Bondye kite m wè men l. Se lè sa m di, an, men sa m wè a, m konn se yon lòt espri ki pwisan paske m konnen dyab yo pwisan. Se lè yo di m tifi a te konvèti menm jou a, m di e sa m rayi avè pwotestan sa yo. Depi w tande yo te gentan foure kò yo legliz, ou nan pwoblèm avè yo. Men sa m wè a, c'est la main toute-puissante de Jésus. Se li menm ki te di, M ap prale, men m ap avèk nou toulèjou, jiska la fin du monde. Gen moun la k ap tande m partout ailleurs amis des ondes, si ou pa t gen pwoteksyon sa a m ap pale de li aswè a, ou te gentan mouri lontan deja. Nan inyorans nou yo, nan erè nou fè, nan frekantasyon nou fè, nan kote n ale n pa t dwe ale, nan kote n antre n pa t dwe antre, dyab la ta gentan fin avèk nou, men erezman lesyèl gen konpasyon. Men sa a toujou la, je sa a toujou la. Zafè m gen kouraj pou m di, ou pa benyen pè dyab, dyab pa anyen, lapè Bondye avè w. Malfektè pa an, paske mwen se malfektè m te ye mwen menm. Dènye dimansyon. Men lè m vin wè sa Bondye ka fè, m ankouraje legliz, m ankouraje tout moun pou m di, pa gen anyen Bondye pa ka fè, moun k ap lapriyè, fè Bondye konfyans, mete Bondye aleprèv, anpi sa w mande Bondye a l ap ba. Lesyèl di, la parole de Dieu dit, fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Ti dam sa a te anba pwoteksyon Bondye paske l te aksepte Kris. Rapidman, li gentan rantre nan fòmil 2 Korentyen 5 vèsè 17. Li pran yon lòt oryantasyon. Li pran yon lòt nesans. Li pa eritye manman k mouri ak kout loray la, li pa eritye fòtèy ankò. Li pa eritye boutèy, li eritye la puissance de Dieu. Se sa k fè kout loray yo pa ka tonbe sou kay la. Legliz, m ap ba w sa kòm sekrè, kòm garanti. Jan w pran Bondye a, se konsa l ap pran w. E m vle aswè a pou m ankouraje w, tout sakrifis ou ka fè pou sipòte travay Bondye a, fè l. Ou p ap regrèt. Lapè Bondye avè w. Pafwa gen anpil nan nou ki la Bondye pa kite mouri. Se pou w ka sipòte travay li fè, pa kite dyab manje w. Ou pa di amèn. Men bat pou w pa rate misyon w. Bat pou w pa fè Bondye regrèt de pwoteksyon l ba ou a. Pafwa si w ap gade maladi pa ka touye w. W ap gade moun ap fè operasyon tout jounen y ap fann vant yo. Malgre w gen bagay k ap bat anndan vant ou men li pa ka grandi. Lapè Bondye avè w. Paske pouvwa Bondye kenbe l. Gen bagay Bondye fè pou ou. Se paske Bondye bezwen èd ou nan legliz la. Paske malfektè pa vin kontribye la. Mechan pa vin bay kòb la. Menm lè yo gen kòb k ap pouri nan kwen, yo p ap janm envesti yon bèl kòb pou Bondye. Men moun k ap envesti bèl kòb pou Bondye a, se kretyen li ye. E moun ki envesti lajan l pou Bondye, li pa ka pi mal, l ap vin pi rich. E pa bliye, menm ti dam sa w wè l pa mouri a, se paske l te aksepte Kris nan nouvèl nesans lan. Rapidman, li vin anba pwoteksyon lapriyè, e siman matant la te montre l kòman pou l lapriyè, epi Bondye voye zanj li, pwisans li vin sekirize ti dam nan. Menm jan Danyèl te priye, epi zanj lan te pote repons ba li. Ou menm ou mèt ret fèm nan Leseyè. Kenbe fèm, pa dekouraje. Fè Bondye konfyans. Ou pa bezwen pè, paske Bondye tande priyè w yo. Que le Seigneur vous bénisse.